A chak fwa yon moun ap viv andeyò peyi a e li chwazi retounen lakay pou l vin konstwi, pou l vin envesti nan peyi a, sa merite yon gwo aplodisman, yon gwo ankourajman. Ebyen, vini m prezante nou youn nan pi gwo otèl ki genyen nan sid peyi Dayiti ke yon gwo potorik fanm, yon fanm vanyan vin konstwi la a nan Okay. Yo toujou di depi gen fi yon kote, ou pa ka pa santi prezans li. E chak touch li vin avè ap toujou diferan. Ha ha! Touch yo vrèman diferan vre. An nou gade swit la, an nou gade jan chanm nan bèl. Non sèlman espas la genyen yon bon konfò e anplis tou li ajoute yon store pou kliyan yo. Ou menm ki renmen wè bèl bagay, jan lakay ap evolye, videyo sa se pou ou. Rete gade tout videyo a. E ou menm ki fenk tonbe sou chanèl sa, abòne, pataje, kòmante e se youn nan fason ou kapab sipòte nou. Bèl soulye, bon soulye. Yo, jan w wè yo bèl la, se konsa yo bon tou. Orijinal soulye Aldo. Nou gen soulye Maison Forte, Alfani, Boss. Soulye de marque. La, nou gen pafin yo. Nou gen Louis Vuitton, nou gen Versace, nou gen Creed, nou gen Tom Ford. Tout Tom Ford la, nou gen yo nèt. Nou gen Gucci, nou gen tout Polo, tout pafin w bezwen, Prada, Michael Kors, w ap jwenn tout nan Flameng Store. Debake! Kòman nou ye? Mwen kontan retounen pou yon nouvo videyo. Se zanmi pa w la, Kelly on the road. Gon saj ki toujou di, pi bon mwayen pou fè ekonomi se envesti. Ebyen, vini moutre w kòman yon potorik fanm envesti nan peyi li. La a, mwen nan Boujoli, Boujoli nimewo 2 nan awondisman dè Kay. Pi presizeman, nou kapab di vilaj SOS. Ebyen, jodi a, vini m prezante nou Flameng House et Hotel. La a, mwen pral antre nan youn nan premye espas yo, mwen pral moutre nou kisa ki genyen anndan. An nou swiv avè m pou nou wè kòman sa ye. La a, jeneralman, mwen ap antre nan youn nan pati espas Flameng House et Hotel la. E mwen pral moutre nou diferan sèvis ke yo bay, mwen pral moutre nou estanda ke yo genyen, e kijan moun yo ap pale de Flameng House nan sid. E se pa pou san rezon. Se kalite sèvis ke yo bay, se kalite konfò ke yo genyen. Flameng House li menm, li genyen anviwon 3 lane depi l ap bay sèvis li nan kominote a. Ebyen, li te kòmanse ansanm avèk yon house avan, epi li pral vin mete lòt espas ankò. Nou kapab di yo genyen 4 espas. N ap gen pou nou moutre w yo. La a, nou ap antre nan premye espas la. Ok. La a, n ap antre nan premye espas la. Nou prale pou nou moutre w estanda ki genyen nan espas la. La nou egzakteman anndan espas la. Nou pral moutre w kisa ki genyen. Nou nan espas resepsyon an. E n ap mache avè w pou nou moutre w tout sa ki genyen nan espas la. E la, gen pati chanm la, e nou pral moutre w, an nou gade kòman anviwònman anndan an ye, kòman konfò lan ye. Nou wè jan dekò yo ye. Nou wè se vrèman bèl. E se sa, nou wè e koulè yo bay anndan an tou, li vrèman ale ansanm avèk espas la. Kounya, mwen pral moutre nou yon bar ki genyen anndan Flameng House la. Nou pral antre anndan espas la. La, se pati bar la. Ok? La, se pati bar la, nou kapab wè, bonjou, nou kapab wè konfò, e sa se pou kliyan ki anndan espas la. Yo kapab itilize l. E se yon espas ki vrèman bèl, nou wè konfò la. An nou gade kòman sa ye. Nou wè li. E nou gade kòman espas la ye, ki vrèman bèl. Donk, e. La a, pa bliye, mwen di nou ke nou nan Flameng House. La, mwen te soti nan pati ba restoran ansanm avè nou. Donk, kounye a, n ap moute a letaj, nou pral montre nou youn nan chanm yo pou nou wè kòman konfò la ye. Alò, n ap moute a letaj la. E pa bliye, mwen di nou, nou nan Flameng House e Hotel. Nou pral wè kòman sa ye. Kounye a, nou pral antre, nou pral montre w yon chanm doub. Waw! Mwen genlè ap tou rete la. Nou wè? Nou wè? An nou gade, an nou gade yon chanm doub. Nou wè, nou wè, nou wè espas la? Nou wè? Mwen menm se dekò yo. E tout chanm yo, ou kapab domine deyò a. Èske nou wè? Nou kapab domine deyò a. An nou gade? E nou wè kòman sa ye. Mwen se dekò yo ki enterese m. Sèvyèt la, m t ap kite sèvyèt la konsa. Nou wè? Nou wè kòman chanm ye a? Chanm nan ye, nou wè? Nou wè se bèl dekò, epi gade kòman douch lan ye. Nou wè? Nou wè kòman douch lan ye, nou wè? An nou gade. E waw! Se vrèman bèl. Nou wè kòman chanm doub lan ye, e ki gen friz, ki gen tout bagay. Donk, ou kapab vini la, ou vin pase tan ansanm avèk fanmi w, ou vini ansanm avèk zanmi w, ou chwazi desann nan Flameng House. E ki la, e tout sa w ap gade la, se yon madam ki ap viv aletranje, li menm ki fè li nan mwens ke 3 zan. An nou di ke li gentan fè tout bagay sa yo, e nan 3 zan, sa vle di gen moun ki ap panse pou peyi a, e gen moun ki pa sispann envesti nan peyi a li menm. Ok? E n ap deplase, nou prale nan lòt pati, nan lòt pati ki genyen toujou, ki se menm Flameng House. E building sa w ap gade la, building sa w ap gade la, se Flameng House la, e anndan l tou, non sèlman li gen chanm, e anndan l tou, li genyen yon shop. La kounye a, nou pral antre nan espas ki nouvo a. Se espas sa, li menm li apèn fèt, e nou pral antre ladan l pou wè kòman estrikti lan ye. Waw! Kiyès k ap di yon moun se nan sid nou ye la? Nou pral gade. Waw! An nou gade, an nou gade kòman pati sa a ye li menm. Nou wè li, la se yon, nou kapab di se yon sal datant, epi ki ap tou gen resepsyon an la, e ou kapab pale, nou kapab wè kòman li fèt, se an PVC, nou wè e bèl dekò li genyen, an nou gade, an nou gade kòman espas lan fèt. Waw! Waw, waw, waw! Vrèman bèl. Kounye a la, jan m te di nou an, nou nan dezyèm espas la, kounye a la n ap antre, nou prale fè w vizite kèk chanm ki genyen nan nouvo espas la. E nou te di w ke Flameng House la, li genyen 4 konpatiman. La, nou nan nouvo espas la, nou nan nouvo konpatiman ki apèn fèt. Waw! Sa se pati ki pral genyen asansè a. Donk nou wè kòman pati sa yo fèt. Nou wè, tout sa yo se chanm, sa se yon ti mini sal datant. Epi, lè w kanpe la, lè w kanpe la, ou kapab domine deyò a, jan ke m te di nou an. E tout espas lan, li vrèman sekirize. Kounye a la, n ap kontinye moute, jan m di nou an, nou nan nouvo konpatiman Flameng House la. Nou wè kòman seramik lan ye, ki vrèman bèl, e li pa glise tou. Mwen vrèman eksite pou m al montre nou chanm yo. La nou nan pati sa nou ye a la, chanm yo vrèman, vrèman konfòtab. E kounye a la, nou pral antre nan youn nan chanm yo pou nou al montre w. Mwen menm, mwen gentan fè yon koudèy anndan, se mwen pou di nou sa m wè. Kounye a, ann avanse pou nou wè e kisa k gen anndan. Waw! Oh la la! An nou gade, an nou gade yon chanm doub. An nou gade yon konfò ki genyen la a. La a, la a Okay. La a nan Boujoli 2. La a nou egzakteman nan Flameng House et Hotel. An nou gade, an nou gade kòman yon chanm doub fèt. Oh la la! Mwen menm, m kapab di w, m kapab di w, se premye fwa m ap wè konfò sa. Moun yo mete w alèz vrèman. E se pa pou san rezon e moun yo ap pale de Flameng House konsa. An nou gade, an nou gade kòman chanm nan fèt, an nou gade, an nou gade konfò lan, nou wè, nou wè yon chanm doub konsa, an nou gade, an nou gade e kòman anlè a fèt, e sa se yon vantilatè ki trè modèn, nou wè, e non sèlman yo mete vantilatè, e yo mete friz tou. An nou la, an nou gade sa se yon jacuzzi li menm. Sa li vrèman bèl. E pandan ou nan chanm nan la, ou kapab, ou tou gen aksè ansanm avèk jacuzzi a li menm. E chanm nan, yo, chanm nan vrèman bèl. Kounye a la, nou pral, m ap antre nan douch la pou mwen ale vizite. Waw! Oh la la! An nou gade, nou wè sa se douch ki relye chanm doub la. E chanm nan, jan m di w lan, li tou genyen yon jacuzzi ladan l. Waw! La a nan Okay, konbyen kòb ou panse yon chanm konsa kapab koute nan Flameng House sa? Yo, mwen menm m vrèman konfòtab la a. E yon fanmi, oudimwens ou menm la ou ka vini ansanm avèk zanmi w. Mwen konseye w antre nan sid, antre nan sid, vin nan sid, vin vizite kisa ki genyen la. E tout sa w ap gade la, w ap gade la, se yon fi ki mètrès tout sa ke w ap gade la. La a, nou di w ke nou nan Flameng House. Sa se youn nan pi gwo otèl ki genyen nan sid la. E se kote w ap pi konfòtab. Mwen soti nan premye chanm doub la. Donk kounye a la nou pral montre w yon lòt chanm. Men jan m te di w lan, tout sa w ap gade la yo, tout sa w ap gade la yo se chanm. Men yo genyen kliyan ladan yo. Mwen p ap ka montre nou tout chanm yo. Men kounye a nou pral monte anlè a. Anlè a pou nou montre w kòman sa ye. Se toujou nan konpatiman mwen ye, se toujou nan espas la. E pa bliye mwen di nou tou, e espas sa a li menm, e li gen sèvis asansè a yo pral mete ladan l, e sa la li ki p ap pran twò lontan. E n ap avanse, nou wè kòman mwen di nou yo ye. Tout pati sa yo, e lè w antre ladan yo, ou pa ka pa konfòtab. Mwen menm, sa ki plis atire atansyon m, se jan anlè a fèt la, se jan sheetrock lan ye anlè a. E bò sa a, li vrèman fò. Kounye a la, nou wè se toujou menm bagay yo, nou wè yo mete yon sofa la pou kliyan, si l vle chita la, li kapab fè yon ti tann pandan yo pral ouvè chanm nan pou li. E nou wè sa ki vrèman bèl, li tou gen yon tab, li tou bagay. E fò m di nou tou, gen yon entènèt ki ta, gen yon entènèt ki 24 sou 24. Kounye a la, nou wè, sa la n ap gade anba, n ap gade an, se toujou menm espas la. Sa se dezyèm espas, se premye espas ki te genyen, yo te kòmanse ansanm avè l. Se te pati a wouch la, yo te kòmanse avè l an avril 2023. Ok, se sèl pati sa ki te genyen. Epi pa la swit, yo pral vin fè 3 lòt konpatiman ankò. Kounye a, nou pral fè w vizite yon lòt chanm nan pati konplèks la. E fò m di nou tou, pati sa a nou ye la nan pati konplèks la, nan gwo bilding sa a, so, se yon espas ki pa ko genyen 6 mwa. So, yo fenk fè konpatiman sa. Se toujou nan Flameng House la. Kounye a la, nou pral montre w yon lòt chanm ankò. Waw! Chanm sa a li menm, chanm sa a li menm se yon suite ke li ye. Nou wè? Nou wè li menm? Nou wè kòman li fèt? Oh la la! Damn! La li genyen pwòp salon pa l. So, li genyen, nou wè kòman tab la fèt. E youn nan bagay, tab la li menm li fèt an mab. Nou wè, se an mab li fèt. Nou wè kòman li ye. E nou wè se menm bagay la toujou. Ou kapab gade deyò a, ou domine lòt espas la. Se toujou Flameng nan. E nou wè pati sa li menm. Nou wè pati sa, so ou kapab lwe li avèk fanmi w, ou ka fè valè tan ke w vle ladan, sa pral depann de pòch ou. Nou wè sa yo ki vrèman konfòtab, nou wè li. Nou wè li, e ki vrèman konfòtab, epi ou tou gen frigo ki a dispozisyon. Sa se bagay kwizin nan ki la, ki a dispozisyon. Nou wè fou, nou wè tout sa w gen bezwen. Vè chanpay, vè diven, vè wiski, eksetera. Kounye a la, nou wè kòman espas la ye. Ban m montre nou. Se, yo tout genyen bèl limyè. Waw! An nou gade. An nou gade. Nou wè? Nou wè? Tout genyen bèl, bèl limyè. An nou gade sheetrock la. Nou wè? Nou wè? An nou gade. E vantilatè a nòmal. Nou wè kòman li briye nan seramik lan. Yo, se vrèman, se vrèman bèl. Kounya la, m ap antre nan chanm nan. Oh la la! Damn! Nou wè li? La a nan Okay. La a nan Okay ki genyen tout bagay sa. Nou wè? Nou wè ki vrèman, ki vrèman nice. Nou wè jacuzzi a, sa, nou wè jacuzzi a la. Sa, nenpòt moun ka desann ladan l. Yo ka resevwa nenpòt moun. E se sa m ap di nou. Se pa sèlman aletranje yon moun bezwen ale pou l wè de seri de bagay konfòtab. Nou wè li? Nou wè, e tout chanm yo, tout chanm yo tou genyen entènèt. Nou wè yo mete yon TV la, sa se yon smart TV. So, ou kapab konekte sou li ansanm avèk telefòn ou, ou kapab gade sa ke ou vle. E nou wè, an nou gade kòman tèt kabann nan fèt, an nou gade kabann nan, sa se yon kabann ki vrèman nòmal, avèk tout, yo, la a nan Okay, an nou gade. Nou wè, sa se jacuzzi an ki la li menm. Sa se, wè, li tou gen jacuzzi l tou. Hein? Li tou gen jacuzzi l. Nou wè gen klimatizè. Epi nou wè kote yo mete yon vantilatè ki sou ou la. Sa pral depann de kisa w vle. Si w vle klimatizè, si w vle vantilatè, ou pran. An nou vizite douch la kounye a. Waw! La ou kapab mete tout afè w, ou kapab mete rad ou, e nou wè, e sa se lavabo a, nou wè, an nou gade kòman e douch lan fèt, ki vrèman nòmal. E si w vini la, yon moun antre nan peyi a, e li bezwen yon bon kote, yon bon kote pou li vin pase tan, e pou li desann, ou kapab mennen l la san kè sote nan Flameng House e konplèks la. Nou wè? An nou gade, an nou gade chanm nan. Ou vrèman konfòtab, ou vrèman nòmal. Se dekò yo, se jan anlè a fèt lan, se sheetrock lan. Li vrèman nòmal. Nou wè, yo mete ti tablo la pou ou. Yo, lè w la, ou pa ka pa konfòtab. Ou pa ka pa konfòtab. M ap kite w poze tèt ou kesyon sa. Konbyen ou panse ou te kapab pase yon nwit nan yon chanm konsa? Nan yon suite konsa? Konbyen ou panse ou te ka pase yon sejou nan yon chanm konsa? Mwen vrèman siprann. Yo, yon espas konsa, ki bèl konsa, men. So, kounye a n ap soti nan espas sa. E kounye a la, e etèn, kounye a nou prale, ok, ok, soti nan espas sa, kounye a la nou prale monte anlè nèt nan dènye etaj la. Ok, se yon konpatiman ki genyen anviwon 6 nivo. Donk kounye a, m ap montre nou, e n ap monte nan dènye espas la, e pou nou wè kòman sa ye. La li menm, se yon sal konferans ki kapab pran anviwon de 60, 70 pèsòn. So, m ap antre ladan l pou mwen ale montre nou li menm kòman li ye. Nou wè la, la li menm se sal konferans lan li menm, li kapab pran anviwon 70 pèsòn. Nou wè li, e ki vrèman konfòtab. An nou gade jan jeu de lumière ki anlè a, e nou wè, epi sa a li menm se douch lan, se douch lan ki la. Nou wè, te apèn gen yon konferans ladan l. E m di nou sa, nou wè, tout pati sa yo, ou kapab domine anba. E si w gen vètij, ou pa bezwen vin kanpe la ou menm. Men ki vrèman an sekirite. Nou wè li? Nou wè li jan, kòman li nice, li vrèman bèl. Epi nou wè kisa ki make la? Nou wè Flameng House and Hotel. Wè? So, ou kapab itilize pou lè w nan espas la. Tout pati sa yo, ou kapab fè seminè, ou kapab fè maryaj, ou kapab fè nenpòt bagay. La yo, se douch lan li menm, se douch lan. E sa se pati gason an. Sa se pou pati gason an. E pa lòt bò a li menm, se pati fi a li menm. Nou wè li? Se gen lavabo la, genyen tout bagay la. Ok? Kounye a, nou ap kite pati gason an, nou pral montre w, sa se pòt la. Kounye a la, nou pral montre w li menm, pati fi a. Ok? So, si ou nan espas la, ou gon bezwen fizyolojik, ou kapab vini fè l ladan. Ok? So, ki vrèman nòmal e ki abòdab. Ok? Nou kapab gade. E jan m di nou an, se toujou nan espas la, nou menm ke nou ye. Ok, kounye a, n ap kite espas sa a pou nou al montre w yon lòt espas, yon lòt espas ki genyen anlè a li menm. N ap monte nou menm nan dènye etaj la. Nou pral montre w kisa ki genyen anlè a. Anlè a li menm, pati sa a se yon pati pou kapab manje. Manje ki genyen pati restoran, ki genyen bar. Si w nan pati sa a li menm nan konplèks la, ou pa oblije desann anba pou ale nan lòt espas la, pou ale manje oubyen pou ale bwè. Èske nou wè li menm kòman pati sa a ye? Ok? Nou wè, li menm, li kapab pran anviwon yon senkantèn de pèsòn. Kounye a, ban nou montre w anviwònman an li menm, kòman sa ye. Nou wè? Nou wè pati sa? Nou anlè nèt la. Ok? Nou wè? Men deyò a. Ok? Nou wè? La nou. Waw! Vrèman bèl. M ale aletaj nèt wi la. Nou wè li? Nou wè li? Tout sa se espas sa, se sa ki genyen alantou a la. W ap gade tout kote la nèt. W ap gade vil Okay, w ap gade Kanperen. E nou wè jis lòt bò sa la n ap gade la. E se Big House la. Ok? E nou wè la li menm se vilaj SOS. Se vilaj SOS nou ap gade pa lòt bò sa la. Ok? Nou wè? Ok? Alò. Oh, vrèman bèl. Ok, donk kounya nou sot montre w tout chanm ki genyen nan espas la. Donk kounya nou prale nou menm nan pati store la. Nou pral montre w store la, kòman sa ye ladan l li menm. Ok. Kounya nou pral antre anndan store ki nan konplèks la. Sa se store Flameng House. Ok, nou ap antre ladan, nou pral wè tout, waw, tout pou waw. Ou wè nan pati sa, lè w antre la, sa se pati pou bijou, e nou wè gen mont la, e sa se pou pati anlè a, nou gen pou fi, gen pou gason, e pati sa yo nou wè, gen linèt, gen bous gason, gen tout bagay. E pati sa li menm, nou wè gen cheve, nou wè gen talon nan plizyè dimansyon. E tout bagay sa yo, se bagay de mak. Nou wè? Nou wè, an nou gade kòman sa yo ye yo menm, ki vrèman bèl, e nou wè kòman yo ekspoze bijou yo la. La li menm se pati, gen parfum, e gen spray, gen deodoran, e nou wè yo tout gen pri yo sou yo. Pati sa li menm se pati chemiz e gason, e gen kravat, nou wè, ki avèk tout pri yo. E youn nan bagay ki atire, se kravat de marque. E youn nan bagay ki atire atansyon m, gen de bagay m ap wè la, m ap wè la, m ap wè pri yo, m ap wè pri yo, e mwen wè yo pi bon mache la ke deyò. Paske mwen wè gen plizyè sandal gason la, e mwen wè se, y ap vann byen chè deyò, epi lè m vin la, mwen sezi wè pri yo. Sa se. Nan Flameng Store, nou jwenn de pwodwi orijinal tèl ke Valiz Coach, valiz orijinal Coach, valiz Aldo orijinal. La nan Okay? Yes, nan Okay. Bèl valiz Aldo, si nou bezwen sòti. Nou gen bikini, si w vin nan pisin Flaming House, pou w ka jwenn pou achte. Nou gen bèl sandal, kilòt Victoria, nou gen sa yo an kantite. Bèl kilòt. Men mwen nan Flaming Store la, se bagay de mak sèlman ki gen ladan. Sèlman bagay de mak. E pri yo vrèman abòdab. Vrèman abòdab, nou pa vann yo chè. Nou vini, nou mete de pwodui nan Flaming, kote pou tout moun satisfè. Sa se valiz fi Aldo. Aldo, yon gwo mak, wi. Wi. Nou gen pantalon fi. Bèl pantalon pou fi. Waw! La nan Okay. Wi. Oh la la. Nou gen valiz Marcos. Bay gran mak sèlman, wi. Wi. E mwen, valiz orijinal. Mwen ki fache, gade pri a. Wi. Gade pri a, 200 dola. Wi. La, se pa ti gason yo. Wi. Ok, sa se tèt vès. Tèt vès. Nou gen tèt vès Express. Vès Express. Wow. Nou tou gen tèt kostim, nou gen kravat, nou gen sa e Calvin Klein. Chosèt. Wow. Sa se kote nou gen mayo Timberland pou kliyan yo. Sentiwon osi. Wow. Se bagay serye. Nou gen bèl chemiz ki pou fè mesye yo byen. Monchè, m genlè pral vin leve w la. M genlè pral vin leve w la, paske m renmen mete chemiz anpil. Wi. Nou gen kravat. Ok. Pou tout kliyan nou yo. E pati sa a menm, se Sa se pati, nou gen spray, deodoran, shampoing pou kliyan nou yo. Sa se losyon. Ok. Victoria's Secret. Wow. E, 20 dola? 20 dola. Wow! Sa m pral mennen anpil moun la. Nou gen sandal gason Alfani. Sandal gason Alfani, sa se soulye gason Aldo. Nou wè pri a, menm se pri yo ki enterese m la. Nou gen sandal tou. Sandal Calvin Klein. Sandal gason. Wow! Calvin Klein. Wow! Bèl sandal gason. Èske nou wè? Èske nou wè? La, nan Flaming Store, nou wè? E sa se yon sandal Calvin Klein. Donk, e nou wè pri a, nou wè pri a sou yo. Nou wè, se pa nou k ap di, se nou k ap wè. Nou wè? Nou gen sandal Aldo. Yo, yo, yon gason, ou fin mete yon ti pantalon twal la, ou mete yon mayo a kole oubyen yon chemiz, ou mete l anndan, epi ou pral nan yon date. Mesye, m konnen e gentleman nou ye, nou wè kote pou nou vin pran bon bagay. La nan Flaming Store. E nou wè sandal ki genyen la, nou wè sandal Adidas ki genyen la. Sandal orijinal. Se orijinal, orijinal. Nou wè? Nou wè, sa yo, se pri yo ki enterese m, nou wè? Se pri yo ki enterese m. Nou wè gen tout tip de sandal. Waw, bèl. Nou gen mayo, nou gen mayo a kole. Nou wè sa, sa se pati mayo yo, sa se mayo a kole. Ok. Mayo san kole. Ok, gen mayo a kole. Se chemiz bout manch. Waw. Waw, mwen menm se pri yo vrèman, vrèman fè m tante. Wi, la nou gen wòb pou fi. Ok. Wòb Calvin Klein, wòb Express. La nou gen tout sentiwon de mak yo osi. Tèl ke nou gen Guess. Ah, m gen lè pral vin leve anpil bagay la. M wè nou gen sentiwon Gucci tou. Nou gen, wi, w ap jwenn sentiwon Gucci. Nou wè? Orijinal. Nou wè, nou wè, nou wè se pri an yo, wè, orijinal. Nou wè? Nou gen. Nou wè, sentiwon Gucci, orijinal, e nou wè gen sentiwon Calvin Klein tou. Wi, nou gen sentiwon Calvin Klein. Nou gen tout bagay la. Nou gen de seri de ti medam yo. Medam yo, nou gen de seri de bèl ti kòsaj. Pou nou vin fè kò nou bèl. Mak Express. Sa se pati pou mesye, kote nou gen boksè, chemizèt, Bagay de mak. Slip. Mwen gen boksè sa se rad timoun. Nou gen pwodui timoun yo. Bon, m ta pral mande nou sa. Rad, sandal, tenis. Mesye jèn jan nou yo. Vin mete bèl tèt blezè sou nou. Wow. La, mesye avoka m yo, mesye jèn jan m yo, m gen bagay de mak pou nou la. Bèl bagay pou fè nou jèn jan. M konnen Okay. M kwè nan nou. Jèn jan. Mesye m yo fre. Yo kòmanse fè kè m kontan. Yo vin nan Flameng Store, yo vin achte bèl blazer pou yo mete sou yo. M ap tann nou. Kontinye vini. Nou gen tout sòt de mayo blan, ti mayo blan pou mete anba vès, ti mayo blan pou fè pou al date. Nou gen chemiz blan, chemiz pou mesye yo sòti. Chemiz de mak, wi. Calvin Klein. Express. Mesye, depi n bezwen yon bon mak, mesye Etazini yo. Wow. Depi w antre san malèt, sa yo se pati jeans yo. Nou gen jeans Levi's, nou gen 512 la. Ok, 512 Slim Taper. Slim Taper. Wow. Sa se nouvo. Sa se 32. Kèlkeswa size moun nan w ap jwenn. W ap jwenn la. E m konn jeans sa yo, se de jeans kòmsi ki trè konfòtab epi ki dirab. Nou gen pantalon twal pou mesye yo ki pral travay. Ki pral travay. Mesye vin abiye nan Flameng Store. Nou mèt vini sot lakay nou, epi nou vin abiye nan Flameng Store. Epi pantalon de mak. Wi. Se pa nenpòt ki pantalon, mesye. Perry, Perry, Perry Ellis. Wè portfolio. Vrèman. Bagay de mak. De mak. E ou konn sa m ap di, e kòmsi lè w antre nan Flameng Store, se kòmsi se nan Macy's ou antre. Ou jwenn tout kalite de mak. Mak. Macy's la se yon store ki gen Etazini, lè moun yo antre, ou jwenn tout mak. Ou jwenn Polo, ou jwenn Tommy, ou jwenn Prada. La, nou gen pafen yo. Nou gen Louis Vuitton, nou gen Versace, nou gen Creed, nou gen Tom Ford. Tout Tom Ford la, nou gen yo nèt. Nou gen Gucci, nou gen tout Polo, tout pafen w bezwen. Prada, Michael Kors, w ap jwenn tout nan Flameng Store. Nou gen soulye Maison Forte, Alfani, Boss. Soulye de marque. Nou gen soulye Ferragamo a tou, wi. Manman Penmba. Nou gen l. Nan Flameng House w ap jwenn li. Mesye jèn jan m yo. Nou gen bòt Timberland. Tout tenis yo. Sa fè m sonje ansanm avèk yon gran atis, wi, nan Etchenmay la. E Fantom, Honorable Fantom, se sa l mete, li mete anpil. Men soulye manman Penmba. Men men. Gade bo. Sandal. Steve Madden. Se li k pi dirab nan tout soulye m konnen ki egziste sou latè. Soulye Boss osi. Sa e soulye Boss. Trè konfòtab, sa e soulye de mak. Dansè yo mete l anpil. Moun k ap danse latin yo, yo mete l anpil. Men pa gen youn nan soulye sa yo ki pa soulye de mak. M pa wè youn la ki pa soulye de mak. Tout se de soulye ki soulye de mak. Depi w met soulye sa yo nan pye w, ou pa bezwen pè.